Sa fè petèt on mwa edmi, pral kouri sou 2 mwa, y a ba nou dat presiz la. Nou pa wè sè Médine ap dirije. Li viv yon eksperyans ekstraòdinè. Peut-être un mois et demi de cela, m pa t konnen petèt mwen menm mwen ta pral ansenye sur les anges comme tel. Men Bondye gentan fè l fè yon eksperyans kote Bondye te voye anj li al delivre w, al delivre l. M pa pral ba ou detay yo, li menm la gen chans ba w detay yo. Men ou pral wè ke sè Médine se yon illustration de l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Ou pral wè si Sister Médine kanpe aswè a la an pèsòn, gon Bondye ki nan syèl la. Ann aplodi le Seigneur pandan sè Médine ap vini, sè Ro et d'autres personnes ap vini pou yo pataje temwanyaj yo avèk nou menm. Bay Bondye aplodisman, kenbe l pandan ke y ap avanse. Kenbe l pou Bondye, kenbe l pou Bondye pandan y ap vini. Gloire à Dieu. Ann nou kriye glwa! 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 Déclarez, c'est l'Éternel qui est Dieu. Alléluia. Alléluia. Nou di Bondye mèsi pou sware sa. Nou di, kijan m te ka di sa, bienvenue sœur Médine. It sounds weird. Sè Fifi, ke Bondye beni w. Nou pral antre dirèkteman nan sa k te pase le 4 fevriye. Men avan nou fè sa, te gon evènman ki te rive yon semèn aprè, avan. Di nou un peu de ça. Thank you, Sè Romani. Se yon plezi. Yon semèn avan 4 fevriye, m t ap fè devosyon m yon maten. Epi, pandan m ap fè devosyon, mwen gade, mwen wè Dad ki voye devosyon pa l nan chat la. Epi lè Dad voye devosyon, nan devosyon Dad la, li di konsa ke li pa bezwen pè otorite, kòmsi it was about, se li te sou kingdom. Epi li di li pa bezwen pè otorite, epi li di ke otorite se zanmi l, epi li di konsa ke fò l respekte otorite, epi li di ke li ba l priye kòm pou l respekte otorite, epi li ba la mande, nan devosyon mande kisa l gen pou l fè. Epi nan devosyon an, li di konsa, li ba l priye pou Ayiti avèk Etazini, pou nou kapab respekte otorite e pou nou kapab soumèt a otorite. A otorite, ok. Epi lè m li devosyon an, m di, wow! M di, ok, so, m sipoze respekte otorite, m sipoze respekte moun ki lidè sou tèt mwen. Epi m di, men li pa ka rete la. Fò l ale pli lwen. Kounye a m di, ok, mwen menm tou, m pral priye pou mwen kapab respekte non sèlman otorite, epi pou m mande Bondye pou Ayiti respekte otorite, pou Etazini respekte otorite. Epi m kontinye priye, m ap priye l, m ap priye l, m ap priye l. Epi pandan m ap priye, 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 priye konsa, epi m fin priye, m fè, e lè m gade m wè lè a, prèske yon bon inèdtan pase, prèske m pral nan inèdtan edmi nan priyè a. Epi apre sa, pandan m mete mizik, epi m pral antre dan the Holy of Holies, dans le lieu Dans le lieu très saint. Dans le lieu très saint, epi m tande yon vwa k pale. Men vwa tèlman pale fò, m panse gon moun nan kay la. Si m te nan, kankou m te di Dad, si m te nan chanm mwen, m t ap panse gon moun dèyè pòt la tèlman vwa a klè. Vwa a di m konsa, O, w ap atake m! O, w ap priye pou otorite, w ap atake m, w ap atake m, e pa vre? Epi m santi m ti jan panike. M voye zye m, lè m gade m wè e nan salon an m chita, alam nan kay la on, m voye zye m nan salon an, m pa wè pèsòn, m di non, pa ka gen moun nan kay la. Epi m tande vwa di m, se you getting threat, you getting a threat. Epi menm moman m di, tonbe dyab! M di, I rebuke you, Satan. M di, m ap kontinye priye pou m respekte otorite epi pou Ayiti e Etazini pou nou respekte otorite. Epi, sa fini konsa. Ah. Donk, sa te yon semèn. Sa te yon semèn anvan 4 fevriye. Avan 4 fevriye. Donk, di nou egzakteman kisa k te pase le 4, le 4 fevriye. Le 4 fevriye, bon, 5 fevriye se fèt mwen. Epi m te gen plan, m te gentan di tout sè m yo, my sister Fifi, hi Fifi. M te gentan gen plan avèk sè m yo, mwen di yo, 5 fevriye, Bondye fè m gras, fèt mwen tonbe nan yon wikenn Shekina. M di pa planifye anyen pou mwen, paske m pral blayi nan Shekina. M gentan pake tout afè m, m ap tou dòmi legliz la pandan tout 24 èdtan, paske m pa vle fè anyen ke pou m adore. So, pou yo pran m sipriz, yo fè m soti 4 fevriye. So, yo planifye pou mwen pou 4 fevriye. E nan maten, m santi yon fatig ke m pa ka esplike. Yon fatig ki unexplainable. M pa ka mete mo sou fatig la. Epi, m ap di, oh, kòman m fè fatige konsa? Paske m repoze yè, m repoze, men fatig la, fatig la vini tankou se yon bagay ke mwen menm, m pa ka kontwole. Men m te menm deplase m al nan yon store, lè m rive nan store a, mwen, m santi m mal alèz, epi m ap di, gèt, gade jan m fatige, m ret kanpe twò lontan. Epi pandan m nan store la, genyen, mwen al, e nan Apple Store m t ale pou m al fikse yon iPad. Epi pandan m nan Apple Store a, mesye ki devan m nan, li sezi paske pandan m kanpe nan window a, m apiye konsa, gon mesye ki parèt epi ki lonje yon chèz pou mwen, epi l di m chita. M di mesye a thank you paske tout moun kanpe, liy nan byen long, tout moun kanpe epi se mwen l chwazi pou l bay yon chèz. M chita sou chèz la, kounye a mesye ki te devan m nan ki t ap sèvi m nan te deplase, lè l tounen l di waw! Ou, you must be special. Ou genlè yon moun ki trè espesyal. Li di menm nou menm ki la nou pa jwenn chèz. Pèsòn moun la pa gen chèz. Kote w jwenn chèz sa w chita? I said, I don't know. Men somebody, a good Samaritan ban m yon chèz, m chita. Tout lè m tounen lakay mwen, m santi m gen dòmi. Dòmi, m ka di se yon slumber ki fò. Yon dòmi ki vini. Tankou yon espri de lourdeur ke w santi sou. Kòmsi yon dòmi ki anvi vini, men m pa gen rezon pou m fatige. M pa konn si sa fè sans. M fatige, men m pa gen rezon pou m fatige. M jis santi gon dòmi ki bezwen vini. Men se aprè m ap vin reyalize si m te dòmi, tout sa k pase m 4 fevriye a te ka pase m nan dòmi. Ok, donk yo envite w pou al dine. Yo envite m al dine. Donk evantyèlman ou brave fatig lan. Wi, m goumen a fatig la pou m al dine. Wi. Wi. So, m goumen avèk fatig la, m di, ok, sè m yo gentan fè tout efò sa a, ban m respekte efò yo, epi nou abiye, nou soti. Men tout pandan, m gon, kòm m di w, m gon dòmi, m gon vwa k ap di m al dòmi, m gon vwa k ap di m pa al dòmi. M gon vwa k ap di m al dòmi, gon lòt k ap di m Medine, pa al dòmi. Men se yon batay nan tèt mwen. Nan tèt ou. Aprè sa, m di, ou konn sa k pase, m p ap dòmi. Epi m deplase, nou ale, m ale nan plas la. Lè m rive nan plas la, mwen chita, m t ap tann sè m yo vini, epi sè m yo vin vini, epi yo ba nou tab, nou chita. Men plas nou t ale a, se pa t yon restoran, yon restoran per se. Sè m yo konnen m renmen bagay santi bon pou m mete nan kay mwen, sometimes m mete candles oubyen plug in. So yo mennen m yon kote, kote m ka kreye sant pa m. Se that's what the place was. Epi pandan m fini, m al chita sou tab la, epi m ap di sè m nan, m pase yon jounen kote m, I was talking to Fifi. M di Fifi, m pase yon jounen kote m santi m vrèman fatige, epi m ap fè konvèsasyon avè l. Epi l ap di m, ou si ou pa santi kòmsi se maybe paske ou te pran yon masaj, kòmsi ou santi w malad. L ap esplike m, m ap di l non, m jis santi m vrèman fatige. Men pandan m ap pale avèk Fifi, Fifi anfas mwen. M ap pale ak Fifi, m santi yon flash pase nan do m. Was! Li ale an kan, de la, l ale jis nan rèl do. Epi, menm kote a, m gon chalè ki monte nan do m. Men lè chalè a monte, m sote, m te gen sè Ruth ki kote m, m di, Do you know what happened? Pou mwen, se moun k ap pase dèyè m yo nan tab la ki gen lè la gon dlo cho nan do m, tèlman chalè a, m pa ka sipòte chalè a. Kounye a, m ap di, nou pa santi chalè? M ap di tout moun nan do, nou pa santi chalè, nou pa santi chalè, tout moun ap di m, E se pa yon chalè ke ou janm fè eksperyans avè l deja? Non, men li nan sèl bò. Se la, e sa ki dwòl. Chalè a nan sèl bò goch la. Epi m ap di, nou pa santi chalè? M ap mande Fifi, ou pa santi chalè, ou pa santi chalè a? Fifi ap di, non, m pa santi chalè. Kounye a, m di, ok. Alright, m di ok, alright. Men pandan m fin santi chalè a, pa menm yon minit apre, m santi yon fredi k ap mache nan do m. Tou piti. Li poko anvayi m, men l ap mache nan zo m, nan tout do m, men nan zo do a. L ap mache, fredi ap mache nan do m, epi m ap, kounye a m di yo, ok, nou pa santi yon fredi? M di, ou pa santi fredi a? Right, Fifi? I'm like, Fifi, ou pa santi fredi a? Fifi's like, no. I'm like, mesye dam, something is wrong. M poko ka met men m sou li, but m di sa m santi a la. Gon bagay ki pa mache, ou frèt ou cho. M frèt, m cho. Gon bagay ki pa twò nòmal. Epi, l ap mache, fredi ap mache. Men, pandan m anndan, yo tout moun ap pale, epi m ap fwote yon sèl bò a. M ap, y ap pale, tout moun ap amize, y ap ri, sè m nan ap bay blag, tout moun ap mache anndan. M rete yon sèl kote. Y ap di m, ou pa vle leve? M di non, paske fredi a, m pa ka esplike l paske l nan zo m, anndan zo m. Epi, lè m vin santi fredi a kòmanse monte la, li sot nan do m, epi l ap monte la. Nan epòl ou. M di, non. I said, Fifi, something is wrong. M bezwen kòmanse priye right now. Epi menm kote m kòmanse santi fredi a, m kòmanse pale an dotre lang. Raba sheke yobo yoko robo sheke de baba baba. Raba, m di non, fredi a ap monte twò bagay. M kòmanse priye an lang. Epi m di tout sè m yo kòmanse ede m priye an espri, kòmanse priye an espri, paske m pa konprann jan fredi sa ap monte nan zo m nan. Epi menm kote m kòmanse pale an lang, M tande menm vwa m te tande lakay mwen an, m tande l anndan plas la. Li di m te di w pa atake m. Menm kote l di m te di w pa atake m nan, m vin fè koneksyon ant espri m te tande a e teaching that di espri, lè w santi fredi a se espri lanmò. M frape men m sou tab la, bow! E m di, I rebuke you Satan! Rebuke you Satan! Tout moun panike. Pou m di nou sa, m bay gwo pwoblèm anndan paske tout moun anndan plas la panike, sè m nan panike, tout moun panike. M di, epi m ap frape men m, m di tout moun priye an lang, m pa bezwen konnen priye an lang, pa ka fè m, m ap soti la ann ale, priye an lang, priye an lang, priye an lang. Epi nou kòmanse priye an lang, m kòmanse ap priye pandan y ap pa ka fè yo, m kòmanse priye an espri, m kòmanse ap priye. Men pandan m ap priye a, Fredi a vini avèk yon vitès kounye a. E kòmsi li t ap avanse sou mwen tou piti lè m pa t konnen l. Kou l reyalize m reyalize ki sa l ye, l anvayi m. Lè ke ou idantifye l. Kou m idantifye l, kounye a la li vini avèk yon fòs. Pou l gentan fè l sa l vin pou fè a anvan ke m rekonèt ki sa l ye. Donk, nan moman sa a, nou menm nou avè li, ou mennen sè w sòti pou n al fè yon ti fun, pou n al pran ti plezi nou. Donk, kisa k ap pase nan tèt nou kounye an la? E jan l di a, lè li fè di m li pa t santi l twò byen, paske nan lajounen an, nou te schedule pou li fè yon masaj. So li te pran yon masaj, kounye a m di, oh, siman yo peze yon pressure point nan kò w ki fè w pa santi byen. So tout lè l ap di l pa santi l byen, men menm m ap panse ke genlè se masaj la ki fè l, you know, yon ti jan. But lè l kòmanse di nou pou nou priye a, nou kòmanse priye, men ti plas la te piti, ou konprann? Gen lòt moun ki la, epi nou menm nou kòmanse priye an lang, n ap pale byen fò, wi. Gen moun ki la avèk yo lan date, epi kounye a la y ap gade nou, nou menm n ap priye. So it was like, you know, N ap priye an lang. On bann moun k ap priye an lang. Right. Moun yo te, what's going on? What's going on here? Yeah. Ap pran jòj. Donk, fredi a ap vini avèk vitès. Avèk vitès. Ou wè nan kisa w ye kounye a. M wè nan kisa m ye. Oubyen ou kòmanse wè nan kisa w ye. Ya. Kounye a, m kòmanse ap rebuke li. M ap ranmase, n ap ranmase afè nou, paske se te plizyè nan nou, e te nou sis ki te soti ansanm. Chak moun ap pran afè yo, epi mwen menm m ap bay panik. An avan, ranmase bagay yo vit, fè vit, paske m bezwen nou priye. Fokis sou priyè. Chak yo fè yon ti pale, m di fokis sou priyè, priyè. Epi mwen menm, m la an dòt lang, m ap priye an lang, m ap priye. Men, pandan m ap priye an lang nan, m di w fredi a vin, ouh, m pa ka esplike l. Pli entans. Li vin mal, epi m vin kòmanse pèdi fonksyon avèk men m. Men an vin kòmanse paralize. Epi m vin kòmanse ale sou yon bò. Pandan m ap di yo priye, m ap priye an yon sèl men, menm jan m konn bay mizisyen yo. Donk se men sa menm. Se men goch lan menm. Men se men goch la paralize. Li kòmanse paralize. Men ke ou kenbe mikwo a. Men, ha, cheneke, rabacheke. Hey, men mikwo a. Men mikwo a kòmanse pral yon bò. Hein? Kounye a, lè m sou tab la, m santi m pral yon bò, m di, guys, let's go. Epi m tande, m di, pandan m ap priye an lang, e kòmsi nan lang nan, m mande Bondye, what's happening? Sa k ap pase m la? Epi Bondye di m, demonic stroke. Demonic stroke. M tande l twa fwa. Demonic stroke. Stroke. I said, got it. And I turned around, I said, guys, I'm having a stroke. I'm having a stroke. Men sa m renmen nan Bondye, li pa just di Medine, you having a stroke. Paske si l te di Medine, you having a stroke, m te ka kontinye ap fè tout sa m gen pou m fè nan fizik. In the physical. Once li di m demonic, m reyalize menm si mwen santi bagay la fizikman, men konba m espirityèl. Exactement. Yeah. Wow. Yeah. Men goch la kòmanse paralize w di m. Yes. Ou kòmanse pèdi abilite li. M pa ka fè anyen, m gentan pa ka fè anyen avè l. Donk, kijan ke nou sòti anndan an? So, lè m fin tande demonic stroke, m di yo, m di, everybody, take me to the ER. M di, mennen m nan ER right now. Paske menm si m ap batay avè l espirityèlman, the fact that the word stroke exists, m pral lopital. Epi m ap fin mennen konba lopital la. So, kounye a mwen di yo. Donk, w ap batay nan de mond. Nan de mond. Epi, lè m di yo mennen m lopital, mwen leve sou chèz la pou m al kanpe, pou m di yo ann ale, e lè sa m reyalize de pye m paralize. So, lè m ap eseye leve, non sèlman m kilbite, m tonbe ankò, epi men goch la gentan ap kokobe. Li gentan vire. Donk, men goch la gentan vire. Li gentan vire. So, lè m eseye detire men an pou m kenbe men an dwat, ni mont mwen, ni bag maryaj mwen kounye a, nou wè k pa ka soti a, tout bagay vide atè. Talè, bag sa ke m wè nan men w la, la. Bag la ou wè la m ap mete pa ka vole a. Men kijan l fè sòti, kisa k pase? Paske men m gentan seche. Nan menm moman an, men m gentan seche. Lè m wè bag la tonbe, sè m nan ap rele anmwe kounye a, paske kounye a l ka wè sa k ap pase a, men sa gentan fin sèch. Bondye bezwen m wè sa m wè a, se vre. Gon lide m ki di m pran de dwèt ou, mete l la. Lè m met de dwèt mwen konsa, m pa wè vyann, m pa wè men m. Ki vle di dèyè de dwèt sa yo, pa gen men. Dans un clin d'œil, men w gentan seche jiskaske mont ou avèk bag ou sot tonbe. Sot tonbe atè. Se yo k ranmase l pou mwen. Right? Yeah. De pye w paralize. De pye m paralize. Ou pa ka kanpe. E m ap di yo mete m, m bezwen soti. M sou chèz. Kijan nou fè sòti? So, nan moman sa, l ap di, èske nou wè men m? So, anpil bouch mouvman ap fèt. Kounye a li di, gade men m, gade men m. And then n ap dèyè pake bagay li yo, but e lè l kanpe, so, mont lan avèk bag lan sot tonbe, lòt sè m nan Kasi ranmase li. Epi lè Medine kanpe, li tonbe back sou chèz lan. So nou di, ok, so fò nou soti la. So nou pran li. Men èske w te wè men an? Èske w te wè men an? Yeah, men an just pa t gen lavi, kòmsi, like, li kanpe, but men an, li just ap balanse, kòmsi, you know, like, you could tell men an pa gen any life. Pa gen vi ladan. Pa gen vi ladan. So, nou chak sou yon bò li, epi n ap soutni li pou nou kapab mache avèk li, pote li deyò an. Gras pou nou, lè nou rive deyò an, te gon on ban devan plas lan. So, kounye a la, nou mete l chita paske, ok, kounye a n ap di, ok, ann al chèche machin nou, machin nou pa twò pre. So, n ap deside kote nou prale, nou pa, I mean, I'm not, m pa twò familiar avèk Miami, so n ap di, ok, ki lopital ki pi pre? Men èske nan moman sa, nou di se te nou sis, èske te gon moun ki te panse, ann nou rele 911, ann nou rele, èske sa vin nan tèt nou ditou? Non. Non. Non, paske m pa t vle rele 911. Pa t vle rele 9. Poukisa? Paske m pa t ap nan nenpòt lopital. M pa t ap nan nenpòt lopital. Ou pa t ap pral kwa? Nan nenpòt lopital. Nan nenpòt lopital. Yeah. Preferably, Bondye fè m, Bondye voye m kote l te vle m ale a san m pa pale. Donk sa pa menm vin nan tèt nou menm, paske Bondye pa t vle nou ale nan nenpòt lopital. Non. Donk okenn moun pa rele nan 911. Non, m just di yo mennen m nan ER la. But God told them exactly ki kote pou yo mennen m. San m pa di yo ki kote pou yo mennen m. Donk kijan nou fè, kijan ke nou te fè konnen ki bò pou nou mennen n? Ok, so n ap, kounye a nou kòmanse ap panse, ok, ki lopital ki pi pre nou? So n ap chèche nan telefòn nou, n ap Google. Nou reyalize ke Jackson te pi pre. Nou te gen yon lòt moun avèk nou. Ki Jackson? Nou gen Jackson North, South, which one? South. South. Jackson South. Ok. Ok, so Ruth familiar avèk, li te avèk nou, yon sè nou Ruth. Li di, ok, m konn ki kote lopital sa ye, so li ale pou l al pran machin li. So nou mete Medine chita, n ap priye an lang, n ap priye, n ap priye, n ap priye. Lè m leve tèt mwen, m wè yon mesye ki kanpe bò kote nou an. M pa konn kote mesye sa soti, paske lè nou te anndan an, m pa t wè li. Men li sanble ke li te gen yon inifòm kòmsi yon moun ki travay anndan an. So m pa t twò panike koz lan tèt mwen m di, oh, siman se yon moun ki travay anndan an, li vin ede nou. Ki vin ede nou. Men, you know, li just ap obsève. An kòmansman, li just kanpe, l ap gade nou. So m di, ok, that's good, you know, kòm e nou menm fi sèlman, at least, you know, nou nan lari a, at least, you know, gon gason ki kanpe la. But li pa t janm di anyen, li just ap gade nou, nou menm, nou la l ap priye. Ou ta pral di yon bagay, sis? Yes. So, lè yo trennen m, m ka di yo trennen m, paske medam yo pa t ka leve m. Lè yo chak pran ban m epi yo trennen m, yo mete m chita sou ban. Lè m sot deyò a, deyò a tankou te gen lapli k tonbe. Deyò a sonb, deyò a tris, deyò a, m pa konn si yon moun lè lapli fin tonbe epi è la mouye. E konsa m ta ka esplike w li, tèlman li mal alèz, deyò a mal alèz. Epi, lè m voye zye m across the street, sa vle di plas la la, kote m kanpe chita la, epi m voye zye m across the street, m wè anpil moun deyò a. Anpil, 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 anpil. Lè w di ou voye zye w across the street. A rebò ri an, A rebò. Ou wè anpil moun. Anpil moun. Men nan tèt mwen, m di, oh. M di genlè moun yo, paske pou m di w tout bon, anndan plas sa nou fè bri. Lè m kòmanse ap di, I rebuke you, m pa bezwen konnen, m kòmanse ap priye an lang, m ap ta rabacheke de tonbe tchap. Men sa se moun ki te anndan. Moun ki anndan. So nan tèt mwen, m panse se tèlman nou te fè bri, moun, ou konnen lè gen yon aksidan, moun vin gade, m panse tout moun se moun ki vin gade. Paske m di, menm nan kè m di, men, gen anpil moun pou vin gade yon bagay ki pase konsa anndan yon store pou tout moun ka vin fè jouda pou yo vin gade. Lè m gade across m wè anpil, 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 anpil moun. Men, lè m brike zye m tande, e yon lòt bagay ke m ka di w, Sister Ro, lè w nan sitiyasyon sa yo, ant mond envizib e mond fizik, Bondye ba w entèlijans, entèlijans sirnatirèl w ap priye pou li a, l manifeste. Tout sa yon moun di, yon mo, ou gentan gen 10 konprann. Tankou, m annik voye zye m ankò sou zye, epi m tande, pandan m chita deyò a, m di, kòman deyò a fè santi konsa? M tande vwa di m, gade across the street. Lè m voye zye m across the street, m gade, li di m, gade moun yo byen. M gade moun yo byen, apre sa, pandan m ap gade konsa, epi lè m gade, m panse se anpil moun ki kanpe across the street, e lè m gade, m wè se yon pil demon ki kanpe across the street. Kijan w fè konnen ke se te demon? Paske lè yo vire, tout je yo se yon pakèt je jòn. Je yo pa blan. Talè, èske nou menm nou te wè sa ke Medine wè a? Non, nou pa t wè sa li te wè a. But mwen, jan li reyaji, mwen ka wè li wè on bagay ke li pa t ka esplike nan moman sa. Donk, Bondye ouvri entèlijans ou dans le monde spirituel. W ap viv, ou nan de mond kounye a la. Ou nan de mond. Ok. Yeah. So, mwen nan fizik la, paske m kontinye ap di, kot machin nan, you know, men konsa tou m ap goumen avèk demon across the street. So, yo kanpe across, epi gon gwo diskisyon antre yo. Sa ap joure, sa ap voye men, sa ap lonje dwèt li, y ap gade m, y ap di yo pa ka konprann, gen k ap monte epòl yo, kòmsi, epi mwen menm, m konsa. M konsa. De tanzantan, sè m yo fè m, Medine, Medine, èske w la? Paske yo wè m konsa, yo panse kòmsi tèt mwen pati. But mwen menm sere, se sa m ap wè a, m pa ka, bouch mwen pa ka pale l. Donk, ou santi ke ou tande menm ke y ap fè yon diskisyon. Yes. Èske ou te tande de mo? Èske ou konn kisa ke yo t ap di? Kisa yo t ap diskite? Ou pa ka tande l, men ou konprann. Ou pa ka tande l, men ou konprann. Ou konprann. Lè w ap gade yo, ou konprann. E kòmsi ou konprann, l ap di sa, sa k pase la? Kòman l fè la toujou? Apa l deyò? Kòmsi ou konprann, m konprann tout sa y ap di a san yo pa di l. Reyaksyon an. Epi se lè m gade, epi m kanpe, epi m ap gade, m ap gade across the street, diskisyon, m ap di sè m nan, kot machin nan, kot machin nan, ann ale. Epi se lè m gade, m tande, e kòmsi ou tande youn ki di konsa, kote l prale, kote l panse l prale? Epi m tande yon vwa ki di m, gade across w ap wè yo barike, yo barikade, yo bloke w, basically. So de kote m ye a, yo pran tout lari an pou yo. Yo pran tout lari a, yo bloke tout sa, e kòmsi pa gen kote pou m pase. Kòmsi Medine p ap soti la, paske plan an te pou l mouri, li pa gen dwa soti. Donk, w ap viv ou nan de mond, Bondye ouvri zye w dans le monde spirituel, ou chita sou ban an kounye an, men w gentan pòk, Men m gentan pòk. De pye w ou pa ka mache. Pa ka mache. E nou gon moun ki kanpe bò kote nou k ap mande nou pou li ede nou. Di nou, di nou un peu de ça. Right, so, nou t ap tann Ruth vini avèk machin nan, so tout lè sa, n ap priye, n ap dèyè lonje men an, n ap priye. Epi, m wè mesye a kanpe la, m gade l, but I'm like, okay, you know, he's just standing, li just kanpe la, whatever, nou kontinye priye. Kounye a la, machin nan vini, kounye a la, li lè pou nou leve Medine ankò, pou nou mete l anndan machin nan. Si nou pa t ka leve l pou sòti deyò, kounye a la, nou pral leve l mete l nan machin nan. So, kounye a, all right, nou di, all right, you know, n ap dèyè leve Medine, nou kòmanse leve l, epi, you know, n ap struggle on ti, you know, n ap struggle. Epi kounye a, mesye a di, mesye a, e lè sa m tande l pale, li mande m, èske nou vle pou li ede nou? Li mande m sa an anglè, do you want me to help you? And then m di l, no, paske I'm like, I don't know you, you know, m pa konnen w. M pa konn kiyès ou ye. Right, you know, nou lan yon konba espirityèl. Kounye a m pa konnen w. Kounye a ou pral met men w sou Medine, like, no, right? So, kounye a la, m di, no, no, we're okay. Nou pa bezwen okenn èd. Kounye a nou la, n ap fòse. Li mande m ankò, you sure? M ka ede w, m ka ede w. Ou sure ou pa vle m ede w? Donk li menm, li vle pou l pran Medine pou l mete l nan machin nan. Mesye a wo! Li wo, like a tall guy. So I'm like, all right. M konnen li kapab ede nou vre, men m just pa t vle pou li mete men l sou Medine. So n ap pede di l no. Apre sa, m wè l just Apre sa, nan dezyèm attempt pou yo eseye leve m nan, yo pa ka leve m nan, mwen di Fifi, fredi a kòmanse, pye a te paralize, men fredi a pa t desann nan pye a. M di Fifi, fredi a ap desann nan pye a. Mwen jis di l konsa, fredi a ap desann nan pye a, get me to the ER now. So kounye a la, mesye a just pop, li mete men l. Mwen sezi. I'm like, no. Paske ou pa t vle l manyen Medine, nou pa konn kiyès li ye. M pa t vle manyen l, m pa t vle ankenn transfè, nou deja konba deja. So, ou te ka tande non an ki fè no. Yeah, no. Because Medine, you know, she was like in the spirit. So I'm like, she's about to robo-crochet him. Like, whoa. I'm like, oh my God, you know. So mwen freeze, m tèlman sezi, m gade men mesye a, I'm like, oh my God. Epi Medine pap, li gade l, m wè Medine gade l, li look up, I'm like frozen at this point because I'm just like, oh my God. Hold that thought. Donk, li mete men l sou ou. Kisa w te santi lè l mete men l sou ou? Peace. Wow. Lè men an manyen m, men k paralize a l manyen alò. Right. Peace. Ou santi yon pè. Epi ou di ke ou leve tèt ou. Lè l manyen m, m santi peace. Ou santi yon pè. Epi m leve tèt mwen, m pa janm rive nan tèt la. Sa sèlman m wè se limyè, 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 blan, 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 blan. E m pa ka di w, nou pa menm pran yon segond. From the time li met men l sou mwen, m leve tèt mwen pou m gade l, m gentan anndan machin nan. M pa konn se voup, voup, kòman l leve m, m anndan machin nan lontan. M pa ka di, nou pa struggle, m pa santi anyen, m just, by the time mwen leve tèt mwen pou m gade l, m pa janm rive nan tèt la, paske distans pou m ta rive nan tèt la, m gentan anndan machin nan. Sa sèlman, limyè blan, blan, blan. Petèt m te ka pa t poze kesyon sa, m pa t ap gen kesyon sa pou m poze, si ke nou pa t nan semèn ke nou ye kounye an, ke nou pastè nou ap aprann nou de zanj. Èske nan lide nou lè sa, èske okenn moun te panse, èske mesye sa se yon zanj li te ye? At that moment, no. But after li fin ede nou an, epi, alright, m wè tout bagay. Paske I was ready to, you know, m te gentan pare pou m goumen. So, so lè mwen teknik li. Yeah, right. So, kounye a la, lè Medine antre nan machin nan, nou menm n ap get our stuff together pou nou ka ale. Epi li di m, she's gonna be alright. Li di w, she's gonna be alright. Li di Medine ap, tout bagay ap anfòm avèk Medine. Ap anfòm ak Medine. She's gonna be alright. I'm praying for you guys. Oh, li di, I'm praying for you guys. Epi, pandan m ap kouri, wi, l ap di m sa, m di nan tèt mwen, oh, se yon kretyen li ye, e sa fè l pa t pè nou an. Paske, because nan tout, for me, like I said, m pa t wè kote l soti, but nan mind mwen, mwen di, tèlman nou t ap priye fò, ou konprann, I'm like, tout lòt moun yo, yo kanpe lwen de nou. You know, yo pa vin pre nou. E sèl li menm ki vini. So, lè m ap kouri, li di, I'm praying for you guys. I'm like, oh, se yon kretyen li ye. Oh, e sa fè l pa t pè nou an. M di, all right, thank you. Epi m ale, yeah. Donk, kounye an la, nou nan machin nan. Nan machin nan. Yeah. Y ap mennen w lopital. Ok, so kounye a m nan machin nan, epi machin nan ap vire. Lè machin nan ap vire pou n al pran wout la, tout zye yo brake sou machin nan kounye a. Tout zye jòn m te wè yo, tout brake sou machin nan. Paske, e kòmsi nan te ap di yo pa ka konprann, men kounye a l prale. Kòmsi, premyèman, nou ba l on dife, li pa mache. Nou ba l on lanmò, fredi, li pa mache. Nou ba l on chouk, li pa mache. Kounye a men l nan machin, li prale. Donk, ou pa t dwe kite plas la. M pa t dwe kite plas la, e sa fè yo te barikade tout blòk la. Men, kote m te chita a, yo pa t ka avanse. Paske kounye a m konprann, te gon anj ki kanpe kote m nan tout tan. Hey! So, kote m te ye a, e sa fè m wè tout across the street, yo pa ka avanse. Paske limyè ki te kanpe kote m nan, yo pa ka avanse. Yo rete la bò lari an, men yo pa ka vini sou ou. Yeah. Donk, kounye a nou nan machin nan, epi n ap kite parking lot lan, n ap kite, epi ou wè tout zye jòn yo, tout zye jòn yo, yo brake sou ou. Yo brake. Epi, pandan nou prale konsa, e kòmsi sa k te sou bò sa yo, kòm machin nan e konsa l ap vire, yo fè de bò divize pou yo bay machin nan pase. Men m ta di gen yon grenn ki di sa pa ka fèt. E kòmsi lè m vire gade nan machin nan, m wè yon grenn, yon dènye grenn demon k ap kouri, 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 li plake sou machin nan, pow! Lè l plake sou machin nan, l plake sou bò kote kouzin mwen te chita, epi mwen m nan back seat la, m chita la, epi kouzin mwen chita la. Lè kouzin mwen chita la, m wè de zye jòn nan ap gade anndan machin nan, li plake tankou yon gwo krapo. De zye jòn nan ap gade anndan machin nan, men sou bò kouzin mwen ye a. Mwen menm, pou mwen, m panse yo tout wè, yo tout wè sa k ap pase, e lè sa m vin reyalize, se mwen ki wè nan espirityèl la, yo menm e fizik la yo wè. Epi, lè m wè zye anndan machin nan, m bay tout dènye souf rèl ke m konn bay sou chè a kretyen. M di, Julie, pray! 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 Pandan m ap rele, priye, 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 priye konsa. Epi m wè espri a tonbe. Bim! Epi, lè espri a tonbe, epi m wè machin nan prale, machin nan prale. Epi m di, Senyè, m kòmanse di, please, rele manman espirityèl mwen. Rele papa espirityèl mwen. Rele koral la. Rele worship team nan. M ap di yo tout moun pou yo fè konnen Medine is going to the ER. E an parantèz, fò m di sa. Si w se yon kretyen w nan wayòm nan, ou pa antre nan okenn ministè, ou pa fè pati nan okenn HP, you an imbecile. Paske w nan wayòm nan, men w pa benefisye wayòm nan. Paske nan wayòm nan gen fanmi. Ou dwe konekte avèk wayòm nan. Ou dwe konekte. Epi, m ap priye, m ap rele frè an Kris mwen, m ap rele yo a yon sèl men. Epi pandan m fin wè tout emosyon, pandan m prale, m di, Senyè, m di m se pitit ou. M di tout tan m ap rele nan 40 jou a, m ap priye. M pa t gen pwoblèm non. M di tout tan m sou chè m ap rele nan 40 jou, m ap fè priyè. M pa t konn fè move rèv, konba avèk dyab nan dòmi non. M di men ou te di w ap mete yo nan yon golden bowl, yon bòl an nò, pou lè m bezwen yo pou yo ka manifeste. M di Senyè, kote m chita la a nan machin nan, m p ap deny, m p ap bay tèt mwen manti pou m di espri lanmò p ap eseye atake m. Espri lanmò ap manifeste. Men kote Men m di priyè sa yo, fò yo manifeste e m bezwen manifeste kounya. Epi machin nan prale. Pandan machin nan prale, gon ti machin nan prale, epi m di, epi m konnen m se pitit Bondye, m konnen m ap sèvi Bondye. M di m sot wè yon pakèt demon ap vin dèyè m la. Kote zan? M poko fin di l. M di, kote zan? Anvan m di zanj. Epi m tande yon vwa di m, voye je w gade nan fenèt la. Epi m wè anj k ap kouri bò machin nan. Rabababa seke! Hey! Iribo seke ababa! Alelouya! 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 Rebo yo korebos. M konn li l'ange de l'Eternel kanpe autour de ceux qui le craignent. Men m viv l'ange de l'Eternel kanpe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Ou poko menm, ou poko menm fin di mo zanj lan. M poko fin di zanj. Epi ou ouvri zye w, ou gade ou wè. M tande vwa di m voye je w nan fenèt la. Kouzin mwen an t avè m, kouzin mwen di l te kòmanse panse l pral ban m yon sabò paske tèlman m brake, epi m tèlman sezi l panse se ale m prale. Pou te sezi m sezi. Èske w te wè yon miltitid Lots of angel. Yo kontan, y ap gade m, y ap souri, y ap di m, come on, let's go, let's go. Yo sou bò sa, m gade nan fenèt sa, m wè yo. M gade devan. Kounye a gen ki fè soperye ki al devan machin nan. Pou yo dirije machin nan. M pa pran yon limyè wouj. M pa pran yon limyè wouj. E mwen menm, e mwen m t ap di, aprè sa m di, si vi m se te nan men sè Ruth li te ye, M te gen pwoblèm. Paske Ruth fè tout tan ap kondi avèk tèt li dèyè. M te chita, m te chita dèyè, Ruth fè tout tan konsa. Rebo yoko rebo sheke, iya baba baba. Men kè m pa t sote paske sa l pa ka wè a m te wè l. Lanj Bondye t ap dirije machin nan, kè m pa t sote. Yes. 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 Lè m rive devan ER la, On sèl bagay tout doktè ap pede di m, How did you know? How did you know ou fè cho? How do you know pou vin la a? Bouch ou pa vire? Tout moun ki konn sin stroke, bouch ou sipoze vire, je w sipoze tonbe, ou sipoze pa ka pale. Kòman w fè w vin nan ER w ap di m se ou k ap di m fè stroke e mwen ki doktè? Donk, lè ke ou rive lopital lan, Kijan w fè desann machin nan? Di m un peu de ça. Sa se te yon fenomèn trè enteresan. Paske lè m rive lopital la, m fin priye, m priye. E m ka di w, pandan m nan machin nan m prale la, non sèlman zanj yo te la, men m santi m te gen bakòp. M pa ka esplike w li, men m santi m te gen moun k ap priye pou mwen. M santi m te gen yon fanmi dèyè m. You know? So, pandan m nan machin nan, malgre m nan machin nan, m nan machin nan, lè m rive devan, epi mesye a ap di, ok, fò m antre nan yon wheelchair. M kòmanse rebuke wheelchair la. W ap pale avèk wheelchair la. M pale a wheelchair la. M di wheelchair la, si w la pou transpòte m sèlman. Ou pa la pou m kokobe pou m chita sou. M di de pye m ap leve pou l mache, so pa mete w twò alèz paske m pa vin la pou m vin fè kole, fè asosye avè w. M pa zanmi w. Mennen m kote m prale a pou m ka leve. Li pa fè idantite w. Wi, pa fè idantite m. Pa. Fè travay ou, mennen m anndan an, aprè sa that's it. Wi, men mesye, mesye kenbe wheelchair la, li panike paske li panse li m ap joure, men e chèz la m ap pale. Mesye pran ti panik, yeah. Men kijan, paske men w pòk, de pye w p ap fonksyone. Donk, kijan, èske se leve yo te leve w pou. Leve yo leve m, yo retire m nan machin nan. Men lè m rive, now, let's be clear. Lè m rive, lè m fin rebuke wheelchair la, m leve, m ka di w, m santi yon chanjman nan pye m. Paske m pa t ka mache sou pye a menm. Men pou m antre, yo jis soutni m anlè, men m trennen de pye m chita nan wheelchair la. Lè m antre nan ER la, Bondye te gentan gen anbasadè ki manb Tabènak de Glwa ki t ap tann mwen. Bondye te gen anbasadè. Se poutèt sa Bondye te vle pou nou ale nan lopital ke l te vle nou ale a, ke 911 pa jamè vin nan lide nou. 911 pa vin nan lespri nou menm. Se annik mennen m te ER, epi Bondye te mete wout nan machin nan, nou konnen egzakteman ki ER pou n ale. Jackson South. Donk nou te gen zanj fizik ki te t ap. Wi, Bondye te gen sòlda ki t ap tann mwen. Paske lè m antre anndan, m ap di moun yo, yo di m, kisa k mennen m la, m di yo, I'm having a stroke. Mesye a di, no, you not. M di, yes, I am. Li di, ma'am, your face, bò figi w pa tonbe, You're not drooling, bouch ou pa vire, epi w ap pale avè m klè. Sa e pa sin moun stroke. Sa k fè w panse w fè yon stroke? M di, paske bò goch mwen frèt. Li di m sa e pa sin stroke. Fè yon ti chita. M di, mesye, se yon ajan w ye. Moun ki voye w pou vin gate destine m nan, retire kò w devan m. I need sa. Epi vwa m kòmanse ap monte, bas la, ou konnen vwa gon ti bas ladan l. Epi bas la kòmanse ap monte. Pandan bas la ap monte, epi gon frè anndan ki di, Sè Medine Shekina? M di, wi, se mwen! Men mwen! Men mwen! Ou bezwen moun ki ka konprann ou. M bezwen moun ki konprann mwen. Ki ka wè au-delà de sa ke doktè ap fè yo wè, you not having a stroke. Yo santi ke pa, men ou menm ou konnen nan kisa w ye, paske Bondye te deja di w li. Yes. Sa se yon stroke dyabolik ke li ye. Yeah. Donk frè a di w, kisa w di frè a? M di frè a se yon ajan w ye. Non, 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 frè a. Non, m di se mwen, se mwen, sè Medine Shekina. Yeah. Epi menm moman an, li voye l al chèche yon doktè pou mwen, paske yo t ap eseye fè m file yon pakèt papye, l al chèche yon doktè pou mwen. Mwen gen anbasadè nan Tabernacle de Gloire ki te la avè m. I mean, I don't know what else to say to thank them because si m ka di w, m antre anndan, Enfimyè ki te la, enfimyè ki te la, m pa ranpli papye, se annik m ka fè yo konfyans, m annik ba yo lisans mwen, yo fil papye pou mwen paske men m pa t ap fonksyone. I mean, I can't even imagine. Bon, gon kote gon youn ki fè yon mistik nan non m, ah, Sister a di gade non l pa rele sè Medine pete, Medine rele Medine petit homme, epi non an byen ban mwen. Ou konprann? M te gen moun ki te la avè m pandan tout tan an. Bondye shift schedule youn nan sè yo pou l te kapab nan floor kote m ta pral ye a. Bondye mete schedule li chanje. Li di lè Bondye chanje schedule li t ap mande Bondye, bon poukisa w chanje schedule mwen? Yè m travay nan floor a, jodi a w voye m yon lòt kote. Men Bondye te voye l yon lòt kote on purpose pou l te ka lib, pou l te ka nan floor m nan avèk mwen. But there's something I, on pwen ke m te vle share avè w. Pandan tout tan ke bagay yo ap pase, m pa janm pè. M pa ka esplike w li, men se aprè m vin reyalize jan sa k pase m nan sevè. Premyèman, Bondye voye anj nan wout mwen pandan m anndan lopital la. Tout nurse ki t ap travay sou mwen yo, Bondye fè m gras. E m sonje pandan m anndan lopital la, manm rele manm di m Dad nan wout. Epi lè Dad vin anndan, Dad priye pou mwen. Epi m di, wow! I'm amazed that yo kite Dad antre. Now, Bondye te gon bagay li te vle fè m konprann. Pandan y ap pouse m pou m al fè yon CAT scan, epi pandan m ap mache, pandan y ap pouse m konsa, mwen di, nan tèt mwen, tande m klè wi Sister Ro, nan tèt mwen, mwen di, wow! Mèsi Bondye yo kite Dad antre. Pandan m di l nan tèt mwen an, gon enfimyè k reponn sa k nan tèt mwen an. M pa di l nan bouch mwen. Oh, pandan ke w ap panse sa. M ap panse yon bagay. Epi gen yon gon enfimyè ki reponn sa m ap panse a. Epi enfimyè la di, I don't know how he came in, but they only let people in lè yo konnen moun nan pral mouri. Enfimyè la di m, yo pa sipoze kite moun antre anndan la akoz de covid, yo sèlman kite moun antre pou yo vin sal bay dènye salitasyon pou moun ki pral mouri. Epi m di, wa la tèt Satan. Paske yo panse yo kite l antre pou l vin di goodbye pou moun k ap mouri, epi lè Dad antre l di, I speak supernatural life. Dad mè renmen an, Dad di I speak supernatural life. Yo kite l antre pou l vin di goodbye. Epi se lavi l vin deklare. Amen. Sè Medine, donk, ou lopital la. Figi w parèt petèt bèl, menm jan l bèl kounye a la. Ou konnen ke se yon stroke dyabolik, men yo di w ke ou p ap fè stroke. Donk, ki manèv, kisa lopital lan fè? Kisa ke yo di? Ki dyagnostik ke yo ba ou? But e sa fè m di w, Bondye te mete moun sou wout mwen. M te gen 2 enfimyè avè m anndan ki se sòlda. Yo konprann fizik la. Yes. Nurse yo, nou gen travay pou nou fè. Bondye mete nou anndan pou nou travay. Amen. Not only do the physical work, but to understand the spiritual realm inside. Yes. E m ka di w, when they were inside, gon pati, youn nan sister yo, pandan m ap di, yes, I'm having a stroke, li fon manyen m. Epi l di m, it's okay. Menm kote l di m it's okay la, tèt mwen gentan konprann. Medine, sispann di moun yo, you having a stroke. Paske yo pral mete w nan psych ward. Paske sa w ap di a, sa kò w ap fè a pa match. Yo pa wè li. Epi, m jis sispann pale nan fizik. From the time that li di m sa, bouch mwen sispann pale angle. Rabayoko robo sheke ya bababa yekede bo she. Tout sa m di an lang. Yo poze m kesyon, rabababa shekede, ya bababa, robo yoko rebo sheke, ara rabababa sheke. An lang sèlman. Si w vle konprann, w a konprann. Si w vle konprann, ou konprann. Epi gon kote yo pral fè CAT scan nan pou mwen. Epi mesye a fè yon premye, l antre m. Epi lè l rale m soti, li di m, men lè m antre anndan, m antre avèk Letènèl dèzame, Lyon de Juda, mwen louwe w e m adore. Rabababa shekedebo yokoro. Epi m tounen, Yahweh, Yahweh, fè mèvèy, fè mèvèy, fè mèvèy, fè mèvèy. Epi mesye a rale m soti, li di, ma'am, do me a favor, stop doing what you doing, because I can't read your brain when you doing that talk you doing. Oh my God. W ap pale an lang nan, m pa ka konprann, m pa ka read brain ou lè w ap pale an lang, m pa ka read brain ou. So fè yon ti kalme. Epi gon fi ki te anndan, fi a di, you crazy child, this lady, she gonna keep speaking in Fi a di, wè tan w ap pèdi, fi, madanm sa janm wè l la, l p ap sispann pale an lang. You know? But, you know, Wow. God showed up. Ou soti lopital la. Li show off. Ou soti lopital la, men ou retounen totalman nòmal. Totalman. Ènmi an te di m men goch la p ap kenbe mikwo. Hey! Yes. Yes. Praise God. Yes. Praise God. God did it. God did it. And I would tell anybody that's k ap sèvi Bondye, kenbe Bondye fèm. Bondye p ap janm fè w defo. Bondye p ap janm, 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 janm. Bondye p ap janm fè w defo. You know. M tande ke m wè se on bagay ekstraòdinè ke Bondye fè ke w fè eksperyans sa nan moman sa, kote ke Dad ap pale nou de zanj, ke yo egziste e yo la pou yo sèvi nou. E Bondye kite w fè eksperyans sa pou yon moman konsa menm. Yes. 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 Donk nou di Bondye mèsi pou sa. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Men mwen, o men mwen, vin ofri ou lavi mwen, lavi mwen, Papa, resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi, kounye a. M ap di l ankò, men mwen, o men mwen, vin ofri w, m vin ofri w, lavi mwen, lavi, lavi. Resevwa mwen nan non Jezi. Kounye a, ankò m ap di, men mwen menm. Yeah, yeah, korobo sheke a. Vin ofri ou. Ou sove lavi m, Senyè. Lavi m, lavi m, lavi m, lavi m. M ap rele Papa. Ou resevwa mwen. Resevwa. Nan non Jezi. Èske w ka ofri kè w, ofri lavi w kòm yon sakrifis? Ankò di, men mwen. Oh, men mwen. Vin ofri ou. Lavi m, lavi m, lavi m. Yeah, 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 yeah. Papa, resevwa mwen. Iriamo seke de baba baba seke. Rubo seke. Nan non Jezi. Kounye a, èske w ka di sa ankò? Ankò di, men mwen. Men mwen, men mwen, men mwen. Vin ofri ou. Maladi yo pa mache. Enstitisyon yo pa mache. Wonga yo pa mache. Papa, papa. Resevwa mwen. Resevwa m. Lage men w nan kò, nan men Jezi. Lage vi w nan men Jezi. Lage vi w nan men Jezi. Lage vi w nan men Jezi. Rele men mwen. Oh, men mwen. Ikelebo, shekele bababa. Lavi mwen. Lavi mwen. Papa. Resevwa. Robo shekele baba baba. Rabababa. Nan non Jezi. Sispann viv pou mwen. Sispann viv. Sispann viv. Sispann viv pou mwen. Kounye a. Oh! Se pa mwen menm k ap viv, men se Jezi k ap viv nan mwen. Se pa mwen menm k ap viv, non. Kounye a m ap viv. Mwen rekonèt se Letènèl ye. yo korebo seke. Rabababa seke de bababa. Rabababa yo korebo seke. Kote sa Bondye pa ka fè a. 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 Pa gen montay ki ka kanpe devan l. Pa gen montay ki ka kanpe devan l. Pa gen maladi ki ka kanpe devan l. Pa gen pwojè ki ka kanpe devan l. Jezi w leve an dinite. Jezi ka leve w. Jezi vle leve w. Jezi dispoze pou leve w. Jezi mete anj li yo pou yo leve w. Jezi gen zanj li yo pou yo leve w. Jezi mete anj li yo pou yo leve w. Jezi vle leve w. Èske w vle leve? Rele Jezi anmwe! Jezi leve! Manman seche dlo nan je w. Papa seche dlo nan je w. Jèn gason leve pran mat ou mache. Jezi vle leve w. Jezi leve an dinite. Louwanj twò piti, louwanj pa sifi, louwanj twò piti, oh. Car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Men pawòl la, leve men w. Nous élevons. Se pou wayòm nan desann. Se pou twòn nan desann. Senyè, se twòn ou desann. Tande kri pitit ou yo. Tande kri pitit ou yo. Car il est glorieux. Seigneur, et digne. L'agneau est souverain. Il est souverain. Nous élevons. Adorez celui qui l'adore, l'adore en esprit et en vérité. Est souverain, est souverain. Criez gloire, gloire. Balanse men w, balanse men w, alelouya. Balanse men w. Èske sa Bondye tande vwa w? Nous élevons. Nous élevons. Yeah. L'agneau souverain. Di sa ankò, nous élevons nos voix, nous Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, malad geri, lè men m leve. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Ribo sheke. Se pou demon kouri, se pou malad geri, lè men m leve. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou demon malad geri, malad geri, lè men m leve. Se pou dife, Se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, Se pou demon kouri, malad, malad geri, lè men m leve. Se pou dife, Se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Oh, se pou demon, se pou demon kouri, malad geri, malad geri, lè men m leve. Leve men w, leve men w, leve men w, se pou dife. Se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Oh, se pou malad geri, malad geri, lè men m leve. Tout anbasadè yo leve men w, di se pou dife. Se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou demon kouri, malad geri, malad geri, lè men m leve. Oh, oh, se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Alelouya. Se pou demon kouri, alelouya, malad geri, lè men m leve. Ranmase fòs ou ankò. Se pou dife, se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Oh, se pou demon yo kouri devan. Se pou yo kouri devan. Se pou yo kouri devan. Alelouya. Malad geri, lè men m leve. Se pou dife, se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou demon kouri, malad dwe geri, malad geri, tout men leve, tout men leve. Se pou dife, se pou dife, dife, dife desann lè m ap priye. Peyi Dayiti, chante kantik sa. Peyi Dayiti, chante kantik sa. Se pou demon kouri, malad geri, malad geri, lè men m leve. Se pou dife, se pou dife, dife desann lè m ap priye. Oh, se pou demon kouri, malad geri, lè men m leve. Yeah. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou malad geri, lè men m leve. Se pou dife, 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 se pou dife desann. Dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri. Se pou malad geri. Ak men m leve. Avèk yon kè byen dispoze. Bouch mwen chante. Alelouya. Ak men m leve. Avèk yon kè. Chante. Alelouya. Bouch mwen chante. Alelouya. Bouch mwen chante. Alelouya. Ak men m leve. Avèk yon kè, yon kè byen dispoze, bouch mwen chante. Alelouya. Iribo sheke ya ba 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 ba. Ak men m leve. Avèk yon kè byen dispoze, bouch mwen chante. Alelouya. Alelouya. Ak men m leve. Ak men m leve. Avèk yon kè. Avèk yon kè byen dispoze. Bouch mwen. Bouch mwen chante. Alelouya. Alelouya. Ak men m leve. Avèk yon kè byen dispoze. Avèk yon kè byen dispoze. Bouch mwen chante. Bouch mwen chante. Alelouya. Alelouya. Di, ak men m leve. Ak men m leve. Avèk yon kè byen dispoze. Avèk yon kè byen dispoze. Bouch mwen chante. Bouch mwen chante. Alelouya. Alelouya. Oh, ak men m leve, ak men m leve. Avèk yon kè. Avèk yon kè byen dispoze. Bouch mwen chante. Alelouya. Alelouya. Bouch mwen chante. Bouch mwen chante. Alelouya. Ou kapab chita. Bouch mwen chante. Bouch mwen chante. Alelouya.